Se yon ka ki grav anpil. Yon ka anplis, yon lòt ka ki de two, daprè plizyè obsèvatè. Se ka Nancy Métayer Bowen sa, ki se yon lòt kri dalam kont vyolans domestik sou fanm nan kominote ayisyèn nan. Nouvèl sa te tonbe tankou yon dal beton sou tèt kominote a nan dat premye avril ki sot pase a la. Nancy Métayer Bowen, majistra adjwen vil Coral Spring nan Miami e yon figi enpòtan nan kominote ayisyèn amerikèn sa, te mouri nan sa ke lapolis dekri kòm yon zak vyolans domestik ki enplike mari l. Trajedi sa a pa sèlman yon pèt nan arèn politik la isit Ozetazini, nan kominote ayisyèn nan tou, oswa nan sosyete ayisyèn nan nou di, men se tou yon gwo frap ki souke fondasyon kominote nou an. Se yon frap ki di anpil, yon ka anplis de domestic violence ki oblije fòse nou gade anfas yon reyalite ke nou twò souvan prefere inyore. Gen de fwa, nou pa vle gade reyalite anfas, nou pa vle gade tèt nou nan miwa pou nou wè kijan nou lèd nan kesyon domestic violence sa a ki sipoze sispann. Malerezman, ka Nancy Métayer Bowen nan pa yon ka izole. Li fè pati de yon seri trajedi resan ki ilistre jisteman yon epidemi, mwen rele l pèsonèlman, yon epidemi vyolans k ap ravaje kominote nou an. N ap raple w, e nou pa ka pa pale de ka domestic vyolans sa a, si n ap fè yon rapèl nan letan, nou pa ka pa pale de trajedi sa a, ka trajik sa a de Guerline Dieu-Damas avèk 5 pitit li yo ki te asasinen lakay yo nan Naples, Florida, an septanm 2009, nan dat presiz sa a, 18 septanm 2009 la, kote ke lapolis te dekouvri Guerline, 32 zan, avèk 5 pitit li yo. Mesha, Maven, Marvin, Megan ak Morgan asasinen nan pwòp apatman fanmi an e yo te viktim de yon masak brital vyolans domestik. N ap raple ke asasen an, eben se te mari l, Mesach Damas, mari Guerline, ke yo te arete, yo te estrade, yo te ekstrade l, t al sove, al kache Ayiti. Eben, otorite amerikèn yo te estrade l soti Ayiti, epi apre sa, li te plede koupab pou 6 akizasyon asasina premedite o premye degre. Nan dat 27 oktòb 2017, yon jij nan komin ki rele Collier te kondane Mesach Damas a 6 kondanasyon a mò, an menm tan kondanasyon sa yo, 6 kondanasyon sou tèt li, pou asasina madanm li avèk pitit li yo, 5 pitit. Lakou Siprèm nan eta Florid lan te konfime kondanasyon sa a, sa ki fè de ka sa, ka Mesach Damas la, youn nan ka vyolans domestik ki pi grav nan listwa resan nan eta Florid lan. Se pa ka sa a sèlman, n ap fè yon rapèl pou ou, pou n montre w kijan sa grav. Gen lòt ka toujou. N ap raple yon lòt ka domestic violence ankò. Nan mwa novanm 2025 sa, eben se Rose Berline Philippe, Ayisyèn amerikèn sa ki te gen 32 zan, ki t ap travay kòm sekretè nan yon biwo e ki te soti White Plains, New York. Li te vin tounen yon lòt viktim vyolans domestik trajik nan dat 2 novanm 2025. Yo te jwenn Rose Berline Philippe ke yo te bat jiskaske l mouri nan chanm nimewo 230 nan yon Days Inn Hotel nan Elmsford, nan komin Westchester. Ansyen mennaj li, ki se jisteman Justin Bartley, 32 zan, yo te arete l nan menm swa a, nan menm swa krim nan, aprè ke l t ap eseye sove kite sèn krim nan avèk yon pitit gason 2 zan ke l te genyen avèk madanm li. Yo te gen ansanm yon pitit gason 2 zan. Eben, Justin Barley te fè fas avèk akizasyon pou asasina o dezyèm degre avèk mete byennèt yon timoun an danje, epi li jiskaprezan nan detansyon san kosyon pandan ke ka sa a ap kontinye regle devan lajistis amerikèn. Yon lòt ka, yon lòt ka anplis domestic violence. Gen plizyè, jan m di nou a, n ap raple w ka sa yo paske fò n gade, fò n gade tèt nou nan miwa pou wè kantite ka de domestic violence trajik sa yo. Sa se de ka ke yo koni, ki koni e ke yo konnen. Men gen ka, gen anpil ka ke nou pa konnen e ki pa fè aktyalite. Yon lòt ka domestic violence trajik sa a, se sou Esther Toussaint. Nan mwa mas ane sa a, rezidan vil Waxhaw yo nan eta Kawolin di Nò yo te choke lè yo te dekouvri ke Esther Toussaint, 42 zan, te mouri anba men mari l, Inol Toussaint, 49 an, avan ke l te touye tèt li menm nan lakou dèyè lakay yo. Lapolis te dekri ensidan sa a kòm yon asasina swisid ki te kòmanse avèk yon zak vyolans domestik andedan kay la. Ofisye lapolis yo te rive nan kay la apre yon apèl 911 epi yo te jwenn 2 viktim yo deja mouri. Otorite yo te pwofite avèti kominote a ke vyolans domestik ka kache dèyè pòt fèmen epi pafwa li ka fini nan yon gwo trajedi familyal si pèsonn pa janm denonse l. Ki vle di ke si w wè e si w okouran de yon ka de domestic violence, ou menm pèsonèlman ou ladann ou pa ka denonse l, men si gen fanmi, gen zanmi, gen vwazen ki wè l, ki okouran de li ki pa denonse l, yo menm tou, an kèlke sòt, yo koupab. N ap kontinye raple w toujou ka domestik vyolans sa sou Adeline Alfred, yon jèn fanm 29 an ke lapolis te jwenn mouri nan apatman li nan dat 24 mas ki sot pase a la nan Hamilton, nan komin Mercer, nan eta New Jersey. Pandan yon tchèk verifikasyon ke lapolis te fè sou li, aprè ke fanmi l pa t janm tande nouvèl li, yo te oblije rele lapolis. Otorite yo di ke yo te jwenn li viktim de yon agresyon fizik aparan epi yo idantifye menaj li, Carlos Péan, 29 an, kòm sispèk nan ka sa. 4 jou aprè lapolis te arete Carlos Péan ki li menm te pataje apatman sa avèk menaj li ki se Adeline Alfred. Carlos Péan te akize de asasina o premye degre. Pwokirè yo te depoze yon mosyon pou kenbe l nan detansyon annatandan jijman an. E otorite yo ap kontinye mennen ankèt sou ka sa. Yon lòt ka anplis toujou domestic vyolans nan Coconut Creek nan eta Florid lan. Yon lòt trajedi, trajedi ki enplike doktè Jean Dominique Fourreau, 34 an, avèk patnè li ki se Velourde Petitval, 38 an. Asasina sa ki te fini pa yon swisid montre ke menm moun ki pi edike yo, ki gen gwo diplòm doktè, pwofesyonèl, yo menm tou, yo pa epanye nan zafè domestic vyolans lan. Lefèt ke yon doktè ki resevwa fòmasyon pou l ta geri e pwoteje lavi, ebyen lefèt ke l te kapab komèt gwosè zak sa a, touye pwòp madanm ni, avan ke l te pran pwòp lavi li, se yon temwanyaj e yon egzanp ke nou dwe retni e prete atansyon avèk li sou detrès sikolojik sa a ki genyen nan kominote nou an. Paske trè souvan nou pa panse avèk sa yo rele maladi mantal yo, ki pa fòseman di ke moun nan fou, men moun nan petèt gen pwoblèm depresyon, moun nan strese. Detrès sikolojik sa a ki nan kominote ayisyèn nou an ke nou pa vle admèt, avèk tou yon sik vyolans k ap twomatize sosyete nou an e ki pa gen okenn limit sosyal, nenpòt ki moun kapab viktim. Ensidan trajik sa yo ke nou sot site la sèlman sa yo pami plizyè lòt, paske ankò yon fwa gen anpil lòt ensidan ki pa fè aktyalite, yo pa fè headline news, yo pa nan aktyalite nouvèl yo, men yo rive nan kominote ayisyèn nou, nou konn sa. Ensidan sa yo ki pase nan kominote nou an, ebyen yo gen plizyè pwen an komen. Ensidan sa yo prezante gason, gason ayisyen an jeneral, ki yo menm yo chwazi fè vyolans kòm yon repons final a yon konfli familyal, oswa paske gason yo menm yo pèdi kontwol relasyon an. Nan kilti pa nou, nosyon chèf kay la, nosyon ke gason, fè konnen ke gason se yo ki chèf kay la, nosyon sa twò souvan defòme oswa moun mal konprann li. Lè w se lidè kay la, jisteman, ou se chèf kay la, enben se ou ki chèf fwaye a. Sa pa ba ou dwa pou w posede lòt moun nan non ki nan fwaye ansanm avèk ou. Alewè pou w ta deside sou lavi moun sa oswa sou lanmò l. E se konsa ke n ap retounen sou ka domestik vyolans sa de Nancy Métayer Bowen. Nancy Métayer Bowen ki te yon fanm pwisan, yon potorik fanm, yon vanyan fanm, yon lidè ki t ap defann dwa lòt moun jisteman. Trajedi sa ki rive l la fè nou sonje ke vyolans domestik pa sèlman afekte moun ki pi vilnerab yo non. Li ka frape nenpòt ki fanm, kèlkeswa nivo siksè fanm sa oswa stati fanm nan, enben li ka frape nenpòt ki fanm de kèlkeswa ran sosyal li. Jan de trajedi sa yo se ekspresyon you kriz moun ki vle posede oswa kontwole fanm, kote ke gen plizyè gason ki prefere detwi sa ke yo pa ka kontwole ankò, yo pito detwi l pase yo kite moun nan ale. Sa se pwoblèm nou mesye gason yo. Li lè, li tan pou nou retabli vrè sans avèk vrè sinifikasyon prensip sa a ki rele respè. Nan edikasyon familyal ayisyen an, nou aprann ti gason ki yo menm depi yo piti, nou aprann ti gason yo kiltive respè. Fòk nou ta aprann yo sa. Fòk nou ta aprann gason yo depi yo piti, depi yo timoun, respekte fanm. Respè pou fanm an jeneral. Men, medam, e nou menm tou mesye ki gen timoun, enben, travay la se nou k pou fè l. Depi timoun nan piti, ti gason oubyen ti fanm, aprann ti medam yo, timoun yo, tifi yo. Fò yo mande respè, fò yo respekte tèt yo e fòk gason respekte yo. E nou menm tou aprann timoun yo, ti gason yo k ap leve, aprann yo kiltive le respect pour la femme, respè pou fanm. Yon mari oswa yon patnè pa ta dwe, pa ta dwe janm gen okenn, nan okenn sikonstans, arive ap leve men l sou patnè li, sou madanm ni. Non, sa pa posib. E nou di non, nou denonse jan de sitiyasyon sa yo. Fòs fizik yon gason se yon zouti pwoteksyon. Yon zouti pwoteksyon avèk kontribisyon sa te dwe ye. Se pa yon zam opresyon. Li pa sipoze yon zam pou kraze, pou bat e menm tiye, detwi vi yon fanm. Fòs fizik gason, se vre nou gen gwo ponyèt, mesye, nou pi gwo, nou pi fò ke medam yo. Ebyen se pwoteje pou n ta pwoteje yo. Se konstwi pou n ta konstwi ak medam yo. Non, se pa yon zam. Fòs fizik nou pa yon zam. Okontrè, antanke kominote, nou dwe rejte lide ke frape yon fanm se yon koze vi prive. Kòmsi n ta di yo, a se vi prive moun yo, nou pa p antre nan sa. Non, fòk nou antre nan sa, fòk nou mete bouch nan sa anvan l twò ta. Chak kou ke yon gason bay yon fanm, se yon ensilt pou kilti pa nou an, pou kilti ayisyèn nan. Yon derespektan pou manman nou. yon derespektan pou fanm an jeneral, e se yon mepri, yon mepri pou avni tout yon kominote, avni nou menm kòm sosyete, kòm kominote, kòm fanmi, yon sosyete ki ta vle evolye. Paske bay fanm kou, sa se pou moun ki nan letan pase, jodi an 2026. Sa pa t ap sipoze ap rive nan kominote sa. Twòp ka de domestic violence, m sot enimere plizyè pou ou, apeprè 5 a 6. Byen ke nan le pase tou sa pa t sipoze fèt, piske n ap viv jodi a an 2026, enben jodi a, nou di otan. Nou di ase, mesye. Nou pa ka rete an silans yon lòt fwa ankò, non. Nou pa ka rete an silans pou nou sove lafas, oswa pou nou evite lawont, kòmsi n ta di w se yon bagay ki fè wont, kòmsi bon, mari w ap bat ou, ou pa vle pale, ou vle sove lafas, w ap pran pòz tout bagay ap byen mache lakay ou. Non, si w ap gade la, mari w ap bat ou, nan moman an la, nou mande w kareman, sispann, eben, sispann ret an silans. Li lè, li tan pou pale, pou denonse domestic violence sa, si w ladan l. Ou vle evite pou pa wont devan fanmi w, devan lasosyete. Kòmsi, medam, lè patnè nou ba nou kou, lè nou viktim kèlkeswa de fòm vyolans lan, nan men patnè nou, nan men gason ki nan vi nou, nan men mari nou, an nou di, mennaj nou, eben, fòk nou pale. An nou jennen pou n pale, nou jennen pou n pale de sa, nou wont denonse sa. Vrè wont lan se nan silans konplis sa a. Se la ke nou sipoze wont. Silans konplis sa ki lakòz sè nou yo ap mouri anba vyolans domestik yo. Mesye nou menm tou, si nou okouran oubyen si se nou menm ki ap fè aksyon sa yo, enben nou menm mesye, enben met gason sou nou. Nou pa gason lè n frape fanm. Nou pa gason lè n ap bat fanm. Vyolans domestik sa a, mesye gason yo, mesye, li lè li tan pou n gad tèt nou nan miwa pou n di li pa nòmal pou n ap frape fanm, pou n ap bay fanm kou jiskaske nou touye yo. E gen nan nou menm ki fanmi, zanmi oswa ki okouran de yon sitiyasyon de domestic violence e nou pa di anyen, nou menm tou nou responsab, nou menm tou nou fè pati de pwoblèm nan. Alò nou pa pale, nou pa denonse l, nou okouran gon ka de domestic violence nan fanmi an, kòm fanmi, kòm zanmi, nou pa di anyen, nou pa denonse l. Nou menm tou nou fè pati de pwoblèm nan. Nou menm tou nou fè vyolans sou viktim nan. Vyolans pa nou, nou pa fè l avèk kou, men nou fè l avèk silans nou. Lè w ret an silans, ou menm tou, ou frape moun nan. Ou menm tou ou bay moun nan kou. Ou menm tou ou patisipe nan touye moun nan avèk silans ou, lè w pa di anyen. Pou onore memwa Nancy, Adeline, Rose, Marilyn, Ti Mari, Ti Sè, Antoinette, avèk tout lòt fanm, tout kalite fanm de kèlkeswa ras, klas sosyal la, ki yo menm pa t fè gran tit aktyalite nouvèl, ki pa t nan tit jounal yo, men ki soufri, ki pran kou nan men gason, ki yo menm tou petèt ta rive mouri anba domestic violence, nou tout gason, gason kou fanm, nou dwe aji. Nou dwe di non. Nou dwe di ase. Epi fòk nou denonse. Lè nou konnen, lè nou okouran de yon fanm k ap sibi domestic violence, fòk nou denonse l. Pa rete an silans. Gason ayisyen yo, nou dwe premye moun ki kondane zak sa yo. Yon gason ki leve men l sou yon fanm, enben, ou pa yon lidè, ou pa chèf kay la vre non. Ou se yon abizè. Nou dwe kreye espas kote ke fanm yo santi yo an sekirite pou yo kapab pale. Pale avan l twò ta. San ke yo pa pè jijman sosyete a, jijman nan men fanmi yo, oswa jijman menm nan men legliz kote ke y ap mache a. Sa se yon lòt pwoblèm, se yon lòt sitiyasyon, nou p ap antre ladan l jounen jodi a la. Nan legliz yo tou, pastè yo, frè ak sè legliz yo tou. Nou menm tou, nou sipoze patisipe, kontribye pou stope fleo sa a, epidemi vyolans domestik sa a. Fò nou fè edikasyon gason yo. Depi yo piti, depi yo jèn, a jèn laj, timoun, ti gason k ap leve. Answit, pitit gason nou yo, enben, fò ke maskilinite yo pa chita sou dominasyon. Non, se pa kesyon de gason, se gason m ye. Se gason m ye. Sa se yon mantalite pou nou eseye chanje. Fò n eseye vire l. Vire l avèk respè. Pataje lanmou a ti gason yo lè yo piti. Aprann yo respekte fanm. Respè mityèl sa a. Yon vrè gason pa bay fanm kou. Si w nan bay fanm kou, ou pa gason. Sik vyolans sa a dwe fini nan moman an la a. Kounye a la fòk sa fini. Transfòme sik vyolans sa a, rayisab sa a, joure tout tan, bay fanm kou sa a, transfòme l an yon fwaye lapè. Epi nou menm gason, nou menm mesye m ap pale ansanm avèk nou, nou menm ki gen gwo ponyèt, wi nou gen gwo ponyèt mesye, fòs gason nou mesye, kouraj avèk enèji nou, yo dwe sèvi pou konstwi, pran swen epi pwoteje fanm yo. Jamè pou detwi yo. Malerezman, pou yon lòt fwa ankò, nou oblije konfime yon lòt ka anplis de domestic violence nan kominote nou an. Otorite lapolis yo te jwenn vis majistra Coral Spring nan, Nancy Métayer Bowen, mouri lakay li nan dat premye avril ki sot pase a la. Epi lapolis akize mari l, Stephen Bowen, pou asasina premedite ak manipilasyon prèv ke l ta fè. Otorite yo ap trete ka sa kòm yon omisid ki fèt akoz jisteman de domestic violence. Yon lòt ka ajoute sou tout ka ke n sot pale yo la de vyolans domestik. Epi daprè rapò lapolis la, pa gen okenn lòt sispèk pou kounye a la nan ka sa. Nancy Métayer Bowen te premye komisè fanm nwa e ayisyèn amerikèn nan vil Coral Springs, nan eta Florid, epi l t ap sèvi kòm vis majistra. Lapolis di ke yo te jwenn li mouri aprè ke yo te tcheke sou li, epi yo t ap mennen ankèt sou ka sa kòm yon ka de vyolans domestik. Selon rapò lapolis la, mari vis majistra Coral Spring nan, Nancy Métayer Bowen, te tire l pou touye l lakay yo avèk yon zam, yon fizi, ki te bouche kote ke l te bouche bouch zam nan, bouch fizi a, avèk yon zorye, daprè dokiman ke tribinal la pibliye. Ofisye lapolis yo te jwenn kò vis majistra a vlope nan yon kouvre-li, yon kouvre-li dra ansanm avèk yon sachè fatra plastik nwa nan chanm lakay li ki sitiye nan blòk 800 nan nòdwès 127 èm Avenue. Aprè ke kòlèg travay li yo te vin enkyete lè yo pa t wè l vin travay, yo pa t, dayè, li te gen yon reyinyon pou l te patisipe ladan li, enben reyinyon enpòtan sa a, yo pa t wè l reponn prezan. Yon reyinyon ki te pwograme pou diskite sou vil la. Enben mari li ki se Stephen Bowen akize de krim o premye degre nan moman an la. Enben se anplwaye minisipalite vil lan ki te premye remake ke gen yon bagay ki pa t twò nòmal lè ke Nancy Métayer Bowen te sispann reponn mesaj tèks ke yo t ap voye ba li nan mèkredi maten epi l pa t vin nan reyinyon sa a jisteman ki te pwograme. E se te yon reyinyon enpòtan, yon reyinyon komisyon vil la e ki te dwe kòmanse a 9 è di maten, dapre yon afidavi legal sou kòz pwobab krim sa a. E se a 8 è di maten, yon anplwaye minisipalite vil la te resevwa yon mesaj tèks ki te soti apati de nimewo telefòn Nancy Métayer Bowen, ki te ekri, Pa gen pwoblèm, se sa tèks lan te di. Yon mesaj ki te gen rapò jisteman avèk yon reyinyon ki te pwograme pou l ale, pou l te rive nan reyinyon sa a 30 minit aprè, selon sa rapò lapolis lan te di. Rapò lapolis lan kontinye pou l eksplike ke menm anplwaye sa a te voye yon mesaj tèks bay Stephen Bowen, mari Nancy Métayer, aprè inèdtan, aprè ke l te fin resevwa mesaj la nan telefòn vis majistra a, pou mande mari li si l ta ka di madanm li pou l ta kontakte l. E Stephen Bowen te reponn pa tèks ke li te voye yon mesaj tèks bay madanm li tou, e li pa t reponn. Rapò lapolis la dekri echanj tèks yo ki ekri konsa, anplwaye a te reponn, li pa t vini pou reyinyon konsèy komisyon Charter School la maten an non. Tèks la kontinye pou l di, kote l ye? Stephen Bowen te reponn, machin li pa lakay li non. Bò kote pa l, chèf lapolis Coral Springs nan, Brad Mock, ki li menm te nan reyinyon komisyon an, ki jis kote ke jisteman Nancy Métayer Bowen pa t vini an, enben li te avèti lòt pèsonèl lapolis yo sou enkyetid li. Li di ke yo pa wè Nancy vin nan reyinyon sa a. Enben tousuit yo te voye 2 ofisye lapolis ak 2 machin lapolis nan kay Nancy Métayer. Lè lapolis yo te rive nan kay la, yo pa t wè, pa t gen okenn machin gare devan kay la. Yo pa t wè okenn machin nan lari a ni devan kay la, e pèsonn pa t reponn pòt la. Yon vwazen te rapòte ke yo te wè Nancy Métayer Bowen ap mache chyen li vè minwi, men vwazinaj lan di ke yo pa t wè l depi lè sa a. Lapolis te eseye plizyè fwa kontakte Stephen Bowen li menm, men l pa t reponn, daprè rapò a. Paran Stephen Bowen te rive nan kay la yo menm tou vè pita nan maten, e aprè ke manman Nancy Métayer Bowen te mande jisteman paran yo, paran pa Stephen li menm, pou yo t al wè sa k pase pitit li, pou yo t al gade pou wè sa k pase pitit fi li, piske l pa reponn telefòn. Bo paran Nancy yo te di ke yo pa t gen okenn mwayen pou yo menm yo te antre nan kay la. Enben, dènye fwa ke yo te pale avèk pitit gason pa yo, ki se Stephen Bowen, se te nan madi. Yo te di ke lè sa a, li te mansyone ke l te fè yon kriz panik nan travay li, epi ke l ta pral pale ak Nancy sou sa. Paran yo te di lapolis ke yo pa t konnen ke te gen okenn pwoblèm matrimonyal ant mesye dam yo. Stephen Bowen li menm pa t reponn a okenn apèl telefòn paran li yo tou. Pandan ke lapolis t ap mennen ankèt pa deyò kay Bowen yo nan mèkredi aprèmidi, yon detektif te remake yon twou sou pa deyò dezyèm etaj kay la. Yon ti twou tankou yon bagay ki ta kraze sa ke yo rele stucco siding pa deyò kay la ak fil elektrik ki ekspoze. Domaj ekstèn ki sanble avèk domaj ki ta koze pa pwojektil yon bal katouch zam. Endis sa te parèt sispèk, selon rapò lapolis la. Ebyen, plizyè ajans lapolis yo te kòmanse ap siveye machin mari Nancy a, Stephen Bowen, ki se yon Ford F 150 nwa. Yo te swiv machin li an rive nan yon pakin nan katye Plantation, yon ti tan avan 2 zè aprè 2 zè de lapremidi, kote ke Stephen Bowen jisteman t al rankontre avèk yon moun, epi l te remèt moun nan sa ki ta sanble ak yon zam. Aprè sa, lapolis te entèwoje mesye sa ki te rankontre avèk Stephen Bowen, ki te di ke li menm ak Stephen Bowen tou lè 2 se frè mason ke yo ye. Epi yo te rankontre pou yo te diskite sou yon reyinyon ke yo te genyen, e pandan reyinyon sa, Stephen Bowen te mande l pou l kenbe yon sak zam avèk minisyon pou li, selon sa l te di, daprè rapò lapolis lan toujou. E apeprè nan menm lè a, nan aprèmidi mèkredi a, lapolis Coral Spring te resevwa yon apèl 911 nan men yon moun ki te idantifye tèt li kòm Tonton Stephen Bowen, ki di ke Stephen Bowen te vin lakay li vè 10 è di maten jou sa a. Tonton an te di, daprè rapò lapolis lan, ke neve li, Stephen Bowen, te di l ke madanm li te fè l yon bagay, epi ke madanm li te swadizan pa t vivan. Li t ap fè referans lè sa a Nancy Métayer Bowen. Nan moman sa a, lapolis te di ke yo te gen ase prèv pou yo te fòse antre nan kay mesye ak madanm Bowen. Yo te oblije fòse pòt la antre. Epi se nan chanm a kouche a ki nan dezyèm etaj la ke lapolis te jwenn kò Nancy Métayer Bowen, vlope nan yon dra ak sachè fatra nwa. Eben, se yon sèjan lapolis ki te rekonèt e idantifye vis majistra a apre ke l te fin jwenn kò li nan chanm nan. Kouche atè, vlope nan yon kouvre-lit avèk sachè, sa yo rele sachè garbage yo, sachè nwa plastik yo. Kèk minit aprè, lapolis te arete Stephen Bowen nan katye Plantation yo. Lè lapolis te entèwoje tonton Stephen Bowen nan pita, vè pita nan jounen an, eben, monnonk Stephen Bowen te di ke neve li te vin lakay li pi bonè nan maten epi l te ba li yon zam epi l te di l ke l te bezwen pou l kenbe zam sa a pou li pandan kèk semèn. Epi finalman, Stephen Bowen, ke lapolis te gentan arete, te oblije di ke li te admèt, li te eksplike lapolis ke efektivman, li te tire madanm li 3 fwa avèk yon fizi nan lannwit, avan ke li menm, aprè sa, li t al dòmi nan chanm kay la, nan chanm anba, nan menm kay la, ki vle di l tire madanm nan anlè, nan chanm madanm nan, nan chanm ke l te gen a madanm ni, epi l desann anba, comme si de rien n'était, li menm l al dòmi anndan kay la, aprè ke l te kote ke l te fin tire madanm nan. Rapò lapolis lan te di ke lè yo te mande Stephen Bowen poukisa l te touye madanm li, li te di ke li pa t ka sipòte l ankò. Se sa ki ekri nan rapò lapolis lan kòm repons ke Stephen Bowen te di ofisye polis yo, poukisa w tire madanm li? A, m pa ka sipòte l ankò, se konsa l te reponn. Lè lapolis te fouye kay la nan Coral Spring, yo te jwenn 3 katouch fizi ki te jisteman itilize e ki te vlope nan kouvre-lit sa a avèk kò Nancy Métayer Bowen, avèk yon zorye ki te gen mak katouch bal yo, avèk yon kòd ki i sanm li ta mare fizi a, kòmsi li ta itilize kòd la pou l mare zorye a anndan, alò, li te mare zorye a sou bouch kanon fizi a, tankou yon silansye pou toufe bri bal yo. Toujou daprè rapò a, avan l te fin, avan l tire madanm ni 3 bal. Nan moman an la, Stephen Bowen nan prizon prensipal vil Broward la sou akizasyon pou asasina premedite ak manipilasyon oswa fabrikasyon prèv fizik. Nan yon premye odyans konparisyon nan tribinal Broward la, yon jij te bay lòd pou yo kenbe l san kosyon. N ap presize ke Nancy Métayer Bowen ak mari li te marye an 2022, daprè lisans maryaj ke yo jwenn nan komin Broward la. Stephen Bowen gen 40 an, li te travay nan Delray Medical Center, daprè rapò lapolis la. Stephen Bowen gen yon lisans aktif kòm teknisyen radyolojik sètifye depi ane 2014 pa Depatman Lasante. Stephen Bowen te souvan ap poste videyo kote ke l montre li sou, eben, sa yo rele chan dantrènman, sou teren dantrènman taktik pou tire, li t al aprann tire. E se sou paj Instagram pèsonèl li ke l poste videyo ak foto sa yo. Videyo sou pwofil li ki montre ke li nan lachas, pa egzanp, foto kote ke l ap fimen siga. L ap mennen labèl vi. Plizyè pòs sou kont rezo sosyal li yo montre li menm ak madanm li, Nancy Métayer Bowen, k ap selebre relasyon yo. Aparaman, sou rezo sosyo yo, lavi a te bèl. Li te montre, oubyen yo te montre ke sa t ap mache byen, ke yo te ere, ke yo t ap viv byen. Pèsòn moun pa ta panse ke te gen pwoblèm domestik vyolans ant Stephen, Stephen, an nou di, Stephen Bowen ak madanm ni Nancy Métayer Bowen. Nancy Métayer Bowen li menm te gen 38 an. Li te eli premye fwa an 2020. Li te reyeli an 2024 epi an novanm pase a la, komisyon an te nonmen l pou l sèvi yon dezyèm manda de yon ane kòm vis majistra. N ap raple ke Nancy Métayer Bowen se te premye fanm nwa e premye fanm ayisyèn amerikèn ki te okipe yon plas nan komisyon vil la epi li te yon spesyalis syantifik nan anviwònman. Kanpay prezidansyèl Kamala Harris la an 2024 te nonmen Nancy Métayer Bowen kòm direktè, direktris an nou di pito, direktris vòt yo pou kominote karibeyen nan eta Florid lan. Nancy Métayer Bowen te genyen tou tit asistan vis prezidan pou pati demokrat la nan eta Florid la. Trajedi sa ki lakòz lanmò Nancy Métayer Bowen dwe entèpele konsyans nou sou pwoblèm sante mantal ak gravite pwoblèm domestik vyolans lan andedan kominote nou an. Si w se yon viktim vyolans domestik, ou menm k ap gade la a, ou dwe rele nimewo telefòn sa a pou jwenn èd ak sipò. N ap ba ou nimewo telefòn nan. Se 1 800 942 69 06. N ap reprann nimewo telefòn nan pou ou si w menm ou ta santi ke w nan yon sitiyasyon, nan yon relasyon kote ke de tanzantan y ap ba w kou, de tanzantan ou viktim, ou santi ke y ap fè vyolans domestik sou ou, pa sèlman ba w kou, vyolans vèbal, kèlkeswa fòm de vyolans lan, nou di w sispann fè silans. Pale. Ou kapab rele an konfidansyalite nimewo telefòn sa ke n ap ba ou ankò yon fwa. 1 800 942 69 06. La a, w ap jwenn de founisè sèvis pou vyolans domestik avèk vyolans seksyèl. Gen yon liy dirèk 24 è sou 24 ki ofri defans legal, konsèy, sipò emosyonèl, sèvis enfòmasyon ak referans, lojman menm si w ta vle, abri an ijans avèk asistans, e yo ka ba w randevou pou al nan tribinal oswa al lopital pou pase yon egzamen si toutfwa ou ta santi ke yo ta vyole w, si yo fè vyolans seksyèl sou ou, gratis, y ap ofri w pou ale al fè egzamen, egzamen vyòl legal. Se konsa ke yo rele sa. Rele ankò yon fwa nimewo sa a, 1 800 942 69 06, si w ta santi ke ou gen risk pou ou menm tou ou viktim de domestic violence. Pa tann li twò ta. E mesye nou menm n ap fini pou nou di tou senpleman mesye chanje atitid nou. Si se vre nou vle se nou ki chèf kay la, se nou ki lidè kay la, se nou gason an, gason, vrè gason pa bay fanm kou. Se paske w pa gason jisteman ke w santi ke w kapab bay yon fanm yon kou. Se paske w pa gason. Mesye met gason sou nou, sispann bay fanm kou. Nou pral obsève yon poz nan biten nouvèl nou, m panse ke li enpòtan pou nou obsève yon ti poz, pou nou fè yon ti soufle, pou nou fè yon ti reflechi sou twòp ka domestic violence sa ki afekte kominote ayisyèn nan. Mwen rele l kareman se yon epidemi de domestic violence ki gen nan kominote a. Nou sot site ba ou la plis pase 6 ka, antre 5 a 6 ka de domestic violence grav, trajik, ki fè laktyalite, ki fè gran tit nouvèl. Gade n ap pale de yo nan nouvèl, men gen anpil ka nan moman an la a, k ap pase la a, pandan ke w ap gade m la a, petèt ou nan sitiyasyon sa a, petèt ke w viktim de domestic violence. Mwen mande w pran kouraj ou a de men. Ou pa bezwen pè. Rele nimewo telefòn nan, rele yon moun, rele yon zanmi, rele yon fanmi pou soti nan sitiyasyon sa a anvan l pa twò ta. Soti nan sitiyasyon sa a pa vle di kite sitiyasyon an, men soti nan sitiyasyon sa a, sa vle di denonse sitiyasyon sa a pou w kapab jwenn èd pou sispann pran kou, pou sispann viktim de domestic violence. Ann obsève poz lan, e lè nou retounen aprè poz lan, mezanmi, n a pral rapousuiv avèk bilten nouvèl nou, paske nou vin la pou nou enfòme w, byenke ka domestic violence lan tonbe nan aktyalite a e nou te oblije pataje ansanm avèk ou diferan ka de domestic violence e notamman ka sa a trè resan de Nancy Métayer Bowen ki li menm te viktim de ka domestic violence nan men mari l.